Bonjour, bonsoir internet, kòman nou ye? Silvouplè map mande nou pou nou abone ak chanèl YouTube Vin Gade a kounya e aktive klòch notifikasyon an pou nou pa pèdi oken video, merci beaucoup paske wap fè sa. Li ekivalan a yon ki yo bezwen yon adilt. E men kisa gouvèman san karaktè, san konesans, san pidè a fè? Yo chita avèk Claude, ou wè Claude rete bèbè, ou pa tande l. Tout tan ou tande bagay imigran sa yo, li menm, li chita, o wi m jwenn yon desizyon fructueuse, avèk, ou pa gen, lè w restavèk, ou pa ka jounen, ou pa ka nan defann peyi. Lè w restavèk, ou pa ka vin jwenn deba pou peyi. Ebyen, mezanmi ban m detay pou nou. 5.5 milyon dola sa, e pa yon lajan ki rantre nan men Ayiti. Mezanmi, pran plim pou m detaye pou nou kòman l vini, paske se yon jan, yon incentive package ki marye avè yon pwovizyon de lòt nesesite. Ou wè nan 5.5 milyon dola sa, gen lajan ki pral mete apa pou pwote, pou bay fòmasyon a polisye ki pa gen anyen pou wè avè depòte. Yo pral gen nan pòsyon kòb sa ki gen pou ale nan asistan de fòmasyon de sekirite. Ankò, nan 5 milyon dola sa, kòb sa yo pral bay sekirite a pou yo bay fòmasyon, kòb sa ap rete la. Koute byen sa m ap ba w la wi. Kounya la, yo pral di ke nan 5.5 milyon dola, yo just kwantifye l. Yo just kwantifye l pou ou. Yo pral di Leta ayisyen, yo ba l 2 kontenè pansman oubyen dlo ijyenik pou moun fè twalèt. Paske yo konnen moun sa yo pa genyen pou lè yo antre si yo ta malad. Yo pral di Leta ayisyen, y ap ba l tès pou fè kowona, pou tèste moun sa yo ki vini an. Ankò, yo pral kwantifye li an dola. Sa vle di e pa 5 milyon dola y ap vin lage non. Kounye a la, y ap pral di konsa, chak moun ki vini, yo pral gade e dola kounye a la, salè minimòm di jou an Ayiti, se de sa yo pral fè. Kounye a yo pral di ke yon moun an Ayiti ki ap travay fè 2 dola pa jou, nou kay bay moun sa yo 4 dola pa jou pou yon semèn y ap pral fè nan men Leta anvan yo ale lakay yo. Sa vle di, yon moun ki ta prale lakay yo, yo ka ba w 20 dola, yo ka ba w ki ekivalan 20 dola ameriken, 30 dola ameriken, apre sa, yo mete w nan yon bis, yo lage w nan yon lari, paske Leta ameriken ap pral jistifye sa, l ap pral di ke li te bay yon package ke le gouvènman ayisyen te diskite, ke yo tou de te dakò, selon nòm dwa imen entènasyonal, ke li menm, li fè devwa l kòm yon peyi k ap debarase l avè imigran, e Leta ayisyen, l ap bay kote Claude siyen e apwouve pa Ariel, paske se Ariel ki premye minis. Sonje m di nou, konjonkti ki gen an Ayiti a la, se rezon sa, se nan konjonkti sa Etazini renmen l. Kote pa genyen moun ki anchaje, pa gen moun ki konnen anyen, se la l bon pou Etazini. Sa vle di, avan yè, Congresswoman nan, youn nan depite m t avè l yo, li mande m, kisa k pase moun tankou m, e pa premye moun non ki poze kesyon sa, moun tankou m avèk tout jèn pwofesyonèl sa yo ki la nan Texas, poukisa nou pa ale, nou pa pran chaj peyi Dayiti? M di l, madam depite, ou konn sa k fè sa. Paske Etazini, politik Etazini pa pèmèt moun tankou m avèk tout lòt moun sa yo ki la a retounen Ayiti, paske se avèk kòb. M di poukisa w panse se dwòg dilè, moun ki akize de dwòg, moun ki akize de vyòl, se yo menm Depatman Deta chita avè l. Se paske sistèm nan bon pou nou. Gen lòt bagay ki di ke m pap disclose la antanke pwofesyonèl. Men mwen m ap di nou sa. Pa plede fè sa fè zen pou nou di ke Ayiti resevwa 5 milyon dola. Etazini pa sòt konsa, moun k ap fè diplomasi Etazini, moun ki diplomat yo, yo pa sòt konsa paske yo menm, djòb yo se pwoteje enterè Etazini, ke pou Etazini pa janm anba. Se djòb yon diplomat. Kounye a la, Nan 5,5 milyon dola sa, yo pral bay on de kontenè rad avè soulye, yo pral kwantifye l. Yo pral di chak kontenè ap koute 100 000 dola. Yo ka bay 10 kontenè k ap koute 1 milyon dola. Sa ap soti nan 5 milyon dola sa. Ok, sa ap soti nan 5 milyon dola sa ou tande a. Sa vle di, yo pral di, y ap bay 5 kontenè ki gen dlo. Yo soti avè Ozetazini, 5 milyon dola, 5 kontenè sa, yo ka chaje 200 000 dola pa kontenè. Ayiti p ap jwenn kòb vre. Pak ou wè l boule. Si n ap rele chabare nan mounda Claude, nan mounda Ariel, n ap rele chabare pou enkonpetan. Men pa pede di, o kòb sa yo ka konstwi yon bagay avè l, paske yo pa gen kòb ki antre nan men yo vre. Ou mèt pran sa de sa m di w la, pa gen kòb ki antre nan men yo vre. Ok? Sa vle di, moun tankou m, y ap toujou gen pwoblèm avè m, si ke, paske yo p ap janm aksepte moun tankou nou, pou nou pa, si e pa Etazini m reprezante, si m antre m di Depatman Deta la, ban m djòb la, Depatman Deta touswit. Men depi m ap al Ayiti, yo toujou gen yon bòt, yo toujou di w pa fè sa. Ayiti pa gen plas pou ou. Ayiti twò kowonpi pou ou. Ayiti sesi, m pa konnen. Mwen menm, mèkredi dènye, m fè 2 zèdtan ap pale avè Food. Mesye Daniel Louis Food. Monchè, nou gen yon gwo diskisyon vivid. Trè koule, trè kolore. Nou fè anpil echanj, paske mwen, m te toujou di l, Food se pa yon moun ke m rekonèt pandan l vin Ayiti la, mwen rekonèt Food depi 2011. Ok? Sa vle di, mwen di Food yon bagay. M di Food, istwa gen pou jije w. Paske pèp ayisyen poko janm gen yon moun ki fè l mal pou istwa pa jije w. Apre sa, m ba l kèk referans. Nou pale ankò jedi maten. Avan yè la mèkredi li rele m a 11 è 14. Nou kontinye pale de Ayiti. E Food se youn nan moun ki ouvè anpil pòt pou wè nou menm la Ayisyen la ki kontak pou te gen aksè avè Ayisyen sa yo la, paske gen anpil kout fil ki fèt dèyè, gen bagay nou pa menm bezwen al pale, paske anvan ou wè yo ban nou aksè sa, se kenpòt 50 nou 50 ki travay san kanpe pou nou mete presyon sou gouvènman isit lan la. Sa vle di mwen sa m pa vle nou al fè, se pou nou konprann sa k rele lè yo di w don. Dayè, tout don se yon prè. Depi l soti nan men Bank Mondyal, depi l soti nan men IMF, se yon prè a lon tèm. Depi w tande se gouvènman dirèk ki vini ki di w li bay yon don, li pa yon don de monitè. Yo just moniterize li, se pou yo ka mete yon valè, yon valè, kwantifye li an valè darjan. Kounye a la ou menm pou ka toujou panse ke y ap ede w. Sa vle di 5,5 milyon dola sa w tande yo bay Ayiti la pou resevwa, pou resevwa e depòte, pou yo di wi Ayiti ka resevwa depòte sa, frè m, ban m ba w byen. Apèn si Ayiti ka gen 500 000 dola, si sa wi, paske lè se diskite w ap diskite, Etazini ap di y ap bay sa pou gouvènman ka bay, gouvènman ayisyen ka bay kisa l ka bay tou. Kounye a la, yo pral fòse gouvènman ayisyen pou di, èske w ka ba chak moun 1000 goud? Èske w ka ba tout chak moun 2000 goud? Si gouvènman ayisyen di l pa kapab, yo pral pran yon ONG ki deja an Ayiti, pi souvan se USAID. Kounye a la, y ap pral di USAID, nou bezwen nan fon ou genyen, nan fon pou de ka dijans lan, nou bezwen 1 milyon goud, nou bezwen 2 milyon goud pou kapab bay a Leta ayisyen, pa bay lajan sa dirèk paske yo kòwonpi, voye yon reprezantan w ki pou al la asiste pwosesis moun ki depòte yo. Kòb sa p ap janm antre nan men Leta ayisyen paske yo konnen mesye sa yo kòwonpi. Kounye a la yo p ap bay li. Kounye a USAID ap al chache kòwonpi parèy li, l ap al chache restavèk parèy li pou yo ale kounye a la, pou yo al chita, pou chak moun ki vini, pou yo ba w yon 1000 goud, yon 2000 goud. Kounye a la, Leta ayisyen p ap resevwa yon goud. Nan 5,5 milyon dola sa w tande a, menm pantalèt, y ap di w yo fè kado 10,000 pantalèt, y ap ba Leta ayisyen 10,000 pantalèt pou ba timoun, 10,000 pè tenis, y ap pral kwantifye sa an lajan pou yo redui l nan lajan sa. Sa vle di, tout lajan w tande a, pa gon dola k ap vin jwenn Ayiti vre. M pa vle lè pran manifestasyon di ke yo te bay Ayiti konbyen milyon. Se menm jan afè pou lajan referendum nou te tande ap bay la. Prèske 20 milyon dola ta prale pou papye, pou biwo, pou kreyon, pou konpitè. Men nou tout, yo fè nou ap lage nan mounda a fwòp pwòp frè parèy nou ki enbesil, ki pa gen transparans pou mete nou alèz, pou edike nou, pou di nou ke lajan pa rantre nan men yo. Men, yo pito bèbè jis pou panse yo yon bagay enpòtan. Dayè, Ayiti pa dwe gen anyen ki klasifye sekrè. Paske nou pa fout gen kenn sekrè, nou pa mèt tèt nou. Nou pa mèt tèt nou. Sa vle di, pa bat tèt nou. 5 milyon dola ou tande a, li pa antre ann Ayiti, tout kòb la rete Ozetazini. Tout kòb la rete Ozetazini. Tout rete la. Kounye a la ti restavèk sa yo menm ap pran pòz, e wi, yo pa vle mete w alèz non. Mwen m di w, wè, tout moun dwe depòte. Si Claude Ariel ka kanpe depòtasyon sa jodi a la, sèl sa pou l di, li pa, dabò, jan de akò sa yo se akò tanporè, tanporè a nesesite. Ok? An diplomasi genyen jan dakò sa yo. Sa vle di, e pa yon akò ki la, ki gen yon akò kote ni Sena ni depite siyen, e pa yon akò kote ki genyen yon bagay e ki te gen yon vot sou li, se yon akò ki ka aboli, nou rele akò sa yo nan langaj diplomatik, akò papye ijyenik, ou fin itilize l, ou flòche l. Sa vle di, ni Ariel kote l kanpe la, kote m ap pale avè w la, Ariel ka retire linèt li sèlman epi l kanpe depòtasyon. Men kounye a, gon lòt pwoblèm ki genyen. Mezanmi, pwoblèm imigran yo ap pral vin pi mal. Kounye a la gen 6 peyi ki afekte pa imigran ayisyen. Yè swa jiska minwi, koute byen wi, jiska minwi, Bill Clinton te nan rankont avè peyi sa yo pou yo kapab chache yon solisyon pou yo frennen imigran ayisyen depi anvan yo menm rive, yo menm rive Kolonbi, paske yo gentan gen yon gwoup ekspè y ap voye Brezil, y ap voye Chili la pou ka ale el bay fòmasyon a peyi sa yo kòman pou ayisyen ki antre pa ka kite peyi a an mas ankò. Ou tande m? Sa vle di yè swa, ou pa tande Clinton pale. Lè pou se vòlè tè an Ayiti, Clinton tout kote. Lè pou vòlè lajan, Clinton tout kote. Pou pran lajan sou do Ayiti, Clinton tout kote. Men lè gen kriz, pou bezwen yon vizaj pou reprezante peyi Dayiti, Clinton se nan chita nan fundraising li ye. Sa vle di, apati de lòt semèn, bwa pral mare pou imigran ayisyen. Youn nan konsiderasyon, premye konsiderasyon, lè yon Ayisyen rive, pa kouri ba l kat idantite, se mye ke pou l pa gen mwayen pou l kite, paske toutotan w fè l fè plis reta, ni Brezil, ni Chili, ni Panama, l ap gen mwens, l ap gen dekourajman pou l vini. Daprè rapò, daprè rapò, genyen anviwon 35 mil Ayisyen ki nan wout k ap vin Etazini. Mezanmi, pran sa m di w la wi. Genyen anviwon 35 mil Ayisyen ki nan wout pou Etazini la. Kounye a la, Etazini kisa yo pral fè la? Ak 6 peyi sa yo, yo pral kòmanse envèsti lajan nan bay vòl gratis pou tounen Ayiti, paske yo pral fè l vin difisil pou w kapab fè e pou w kapab gen rezidans ni idantifikasyon nan peyi sa yo. Kote m ap pale avè w la, genyen yon òganizasyon trè rasis chilyen ki chita nan Nouyòk ki mande gouvèman Chili a pou pa bay. e sitwayen pou timoun ki fèt Chili, paske yo wè twòp dokiman chilyen nan televizyon ki atè ki pa respekte. Sa vle di, yo pral mare grenn nou. Mezanmi, pèp ayisyen, nou menm k ap di sa moun yo genyen yo kite peyi, mezanmi, on peyi y ap kidnape, on peyi pa gen gouvènans, on peyi yon prezidan mouri anndan kay li, pandan tout sekirite l chita ap bwè lèt. Ou vle yon ti malere? Mwen m pa konjire. Men depi s on moun ki deja kite, s on moun ki vle viv. Depi s on moun ki kite peyi Dayiti, s on moun ki vle viv yon jou anplis. S on moun k ap chache lavi. Kritike moun sa, ou pi ipokrit. Paske ou te mèt te pati kenpòt jan ou te vwayaje, se sikonstans lavi ki fè w pati. Kote Pierre Esperance? M pa tande l pale de jan yo t ap maltrete Ayisyen yo, imilye yo. Se nou menm nan dyaspora a ki met presyon nan mouda blan isit pou yo ka mete 2 nèg sa yo ki te sou cheval la, tou le 2 sispann. Paske gen envestigasyon, si yo di ke yo pa te itilize kòd sou Ayisyen, depi yo te fè sa, vakabon sa yo nan prizon. Kote Pierre Esperance, Jedou, san karaktè, Claude Joseph, nou deja konnen w pa gen karaktè a. Paske w t ap kritike PHTK, yo vin rele w, yo fèmen w. Ou te pitit Core Group, yo rele w, yo fèmen w. Pou peyi Dayiti, pour l'amour de notre patrie mezanmi. Claude demisyone! Si w pa demisyone Claude, pèp la gen pou mache pran w trè byento. Nou pa preche vyolans men nou rive nan yon kote nou di ase. Nou di ase nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò. Lè m gade, wi se vre, m gen kongrè, m gen depi senatè, yo tout ap pale avè m. Yo tout ap pale avè m, yo ban m respè, paske m te sèvi peyi sa. Men lè m gade kanmarad mwen, sitiyasyon kanmarad mwen, sa pa ka pote m byen. Paske estati m, retire estati m genyen la. Mwen menm se yon ti nèg tèt grenn, yon Ayisyen. Natif natal. Sa vle di, retire, mete m yon kote. Pa di yon moun mwen menm se yon diplomat. Pa di yon moun mwen menm se yon pwofesè. Pa di yon moun mwen menm se yon istoryen. Pa di yon moun anyen de estati m. Premye sa y ap wè depi m ouvè bouch mwen, mwen se yon Ayisyen. Mwen se yon ti nèg. Sa vle di, m pa ka rete, anpil moun di wi, yo deplase, yo vann sa. Yon moun se yon, mezanmi, se yon ak de dezespwa ki fè yon moun kite kay li, yon moun ki pran 10 000 dola, 12 000 dola, e pa paske l gen lajan, se sèl sa l genyen. Se sèl sa l genyen. Se sèl nou kòm pèp k ap vann tè pou n al fout travay tè ka moun, tonnè. Se sèl nou menm k ap vann kay pou n al dòmi nan tant. Se sèl nou menm k ap kite kay nou, pran pitit nou ki gen sekirite pou n al dòmi anba raje. E bon foli l ye. Se nesesite. Se yon kri de nesesite ki koz yon moun kite peyi l. Se yon kri. Pa gen espwa ankò. Si w la se pandan sa w ap kritike, se pandan sa w ap pale moun sa yo mal, se pandan sa w ap look down, ou menm jou pa w la dèyè. Jou pa w la dèyè. M fout bouke avè yon bann nou ipokrit ki isit. Se paske nou wè otorite, siperyorite nou te genyen an, nou fout wè moun ki malere ki vin la kounye a la y ap pral wè reyalite egalego a, nou fout jalou. Nou pa vle lòt malere vin la, mèt ke se kaka l ap manje la. Nou te vle lòt moun nan panse se aki, kite l vin manje kaka l la tou. Di l byenveni e pale manman pou ap di l sa l vin chache. Ou menm ke w te vini 170, ou te vini an 180, nou fout la. Rezilta, menm rezilta, nou tout se imigran. Nou tout, m pa konn si nou gade yon bagay, ou pa wè se chak dizan, chak dizan, yo kreye yon bagay lakay nou pou nou ka kite peyi nou an mas. 81, yo kòmanse febli Jean Claude Duvalier. E fini yo fè Jean Claude kòmanse ap mache kraze moun. 91, yo pran Aristide yo voye l ale. Nou kòmanse yo ban nou zenglendo. Yo ban nou tout, yo ban nou frap. Pèp la kòmanse pa gen espwa. Nou nan Guantanamo. 2001, yo kòmanse ap mate pèp la, yo fout nou yon Preval rechofe. Yo, 2004, pwoblèm nan moun nan nou pi rèd. 2010, nou gen tranble. 21, 2021, nou pi rèd avè yon egzodis kote jenès la pa ka. Mezanmi, moun k ap di se Ayisyen, ke paske nou pa sesi, nou pa sela. Yo poko janm ban nou yon chans. Yo poko janm ban nou yon chans. Jamè ban nou yon chans pou nou rale souf. Yo poko janm ban nou yon chans pou nou dirije tèt nou. Mwen menm, Texas fè m wè gen espwa. Lè w gen pwofesyonèl, ou gen avoka, ou gen sikoloji, ou gen doktè, ou genyen enfimyè, ou genyen polisye, ou genyen tout moun. Nou tout reyini. Mete tout diferans nou apa, de kote, pou nou vin asiste, pou nou di ase. M wè nou genyen yon chans. Yè m wè yon avoka k ap kriye. Paske mwen menm, m oblije di yon senatè yè. Mwen menm, mwen se yonn nan moun timoun sa yo wè la. Paske m vin la jodi an la, n ap respekte m kòm veteran, sa k rele m ewo, sa k rele m tout non yo ban m, m te kapab la tou. Chans pou mwen, m vini avan. Men sa pa vle di m pi bon pase sa k la a. Paske chak moun ki vini gen yon rèv. Lè m tande se de timoun m ap pale avè l, ki di m yo anvi sòlda, sa k di yo anvi doktè, sa k di yo anvi enjenyè, sa k di yo anvi agwonòm. Timoun pa sipoze ap panse pou granmoun. Timoun pa sipoze ap panse kote manje ap soti. E pa devwa timoun. Nou tout ki panse se kontantman pou sa k ap pase pwòp frè w. Mèt ke m pa bezwen konnen ki djòb ou te gen Ozetazini. M pa bezwen konnen ki stati w. Si sa k ap pase la a, i pa frape w, pa w la dèyè. Mwen menm, m fout epize. M bouke. M ap kondwi la, m pral chita el ofis Marco Rubio. Paske tout èd ki genyen, nou pa ka, sa se sa nou ka fè. M ap chache tout èd ki genyen. M pral chita avè Marco Rubio. Jan l kapab, ke se manti l pral ban mwen, ke se sa l pral ban mwen, pou m mande Marco Rubio, m bezwen èd ou. M bezwen èd ou. Paske nou pa ka pran nan gwo ponyèt. Ou yon senatè, m pa bezwen konnen se senatè m ou ye. Ayisyen vote w an blòk, ou menm ou plen Ayisyen nan jiridiksyon w, Marco Rubio, ede nou. M ekri ofis Ted Cruz. Sa vle di nou menm, m pa konn kisa k se dan griyen li la menm. Pou frè w gen nesesite, pou sè w ap mande, èske moun sa yo vini twòp? Moun sa yo, bon mezanmi, konbyen moun n ap tann ki pou mouri? Konbyen moun n ap tann pou nou mouri, ki pou mouri anvan pou yo ka kite peyi sa? Bon, se pou nou di m kisa n ap tann la? E pou nou di m kisa n ap tann? Franchman, e pou nou di m kisa n ap tann? Mwen m di nou sa anpil nan nou. Mwen menm, m pa gen kenn enterè Ayiti. M pa gen moun an Ayiti. Lè m di sa, m pa genyen kenn pwòch fanmi an Ayiti. Frè, sè, m pa gen moun sa yo. M kite timoun mwen. M kite karyè m. M kite opòtinite m pou m tounen an Ayiti. Gen anpil nan nou ki pale anpil tenten. Gen anpil nan nou ki di sa alèz. Mwen menm, m vle vin gade kòman w panse se nan alèz moun ye. Gen anpil vakabon la ki p ap di w imilyasyon ke yo pran. Gen anpil nan yo ki p ap di w nan djòb chak jou yo voye al travay konbe yo fè dezan t ap kriye. Gen anpil nan yo ki pa ka fè yon jounen chita. Men, yo fè w konprann peyi sa se paradi. Ebyen, byenveni. Mwen m di tout moun vin isi. Tout moun vin isi paske depi 1915, nou poko janm gen yon gouvènman ke se pèp ki mete l. Depi 1915, nou poko janm gen anyen nou fè, se nou menm ki pran desizyon nou. Sa vle di si nou pa reyisi, e pa paske n ap di se blan, se politik Etazini. Wi, se politik Etazini. Mwen menm antanke yon diplomat, antanke yon ofisye, mwen menm konn sistèm sa depi anndan. Ou pa ka di yon timoun li pou kondane l paske li pa konn leson si ou te fèmen pòt ou liv li te anndan. Ou pa ka di yon timoun kreten si ou pati ak kle ou, liv pou l fè devwa a li anndan chanm ou, ou pa ka fout di l kreten. Li gen opsyon se al kraze kadna l antre, w ap wè l bat li malgre sa, oubyen li ale lekòl avè devwa l pou l pran zewo. Nou tout nou pwòp, nou konn tout kritik ki genyen, men pa gen youn nan nou ki konn yon solisyon. Nou tout, yo fè nou konprann kondisyone w, se an nou tiye Babekyou, an nou tiye Izo, an nou tiye Ti Lapli, an nou tiye lòt pou nou ka gen lapè. Nou konnen se manti. Nou tiye Babekyou, nou gen 10 lòt Babekyou ki deja an liy. Nou tiye Ti Lapli, gentan gen 50 lòt Ti Lapli ki an liy. Nou tiye Izo, gentan gen 60 lòt Izo ki an liy. Pouki n ap bay tèt nou manti? M wè anpil nan nou k ap mande okipasyon pou Etazini pran peyi. Mande Hawaii yo. Al Hawaii pou w wè mizè. Ale Pòtoriko pou w wè mizè. Mande yo kòman okipasyon fè pou yo. Mande Irak. Mande Lasiri, mande Afganistan. Kòman okipasyon travay pou yo. Mwen m di nou sa ankò, sòlda pa janm la pou lapè. Sòlda ak lapè pa janm mache nan menm fraz. On bann nan nou se ipokrit. Nou pa vle moun wè feblès nou, nou pa vle moun wè anba nou. Se sa k fè nou pran pòz nou rayi Ayiti sitèlman. Nou rayi Ayiti sitèlman. Nou p ap rete pre Ayisyen, nou p ap al nan pwogram Ayisyen, nou p ap abiye tankou Ayisyen, paske Ayisyen twò kochon, Ayisyen pa gen tèt ansanm. Pandansetan, tout nasyon ap repete menm bagay la. Menm bagay la. Mwen m fout wont. Franchman mwen menm,